Twouve nou nan plèn Maribawou. Plantasyon diri sa nou wè nan do nou an, se nan menm demach zile kote nou tout ap met men ansanm pou n kore epi pouse pwodiksyon nasyonal la. Chan diri sa ki dèyè nou la, se yonn nan pwodiktè ki nan rezo zile a, paske sou zile a nou travay an rezo avèk de pwodiktè, bon, nan tout, de tout pwodui yo ki sou zile a, se pa parèt nou parèt nou pran yo. Pwodui k pral sou zile a, nou konnen avèk kiyès n an afè, kòman pwodiksyon an fèt, depi lè yo mete l nan tè a jiskaske li rive nan nivo ke li ye. Si nou sonje dènyèman nou te wè foto m ak Loulou, diri an te fenk mete nan tè, l t ap sòti, m te vini avèk Loulou la, nou te fè foto, nou te fè foto. Alò, men nou vini, se te an jiyè, men nan ki nivo diri a gentan? Septanm. Nou te vini an jiyè, nou an septanm. Wi, diri a an florezon la, n ap tann diri a nan mwa oktòb la. Nou pral vin rekòlte diri a avèk pwodiktè a k ap travay, ki se asosye nou, k ap travay ansanm avèk nou. Nou pral vin rekòlte diri a avè l, epi nou gon lòt gwoup nou pral rankontre ankò. Paske fò m eksplike chèn de valè, paske nou menm nou kwè nan sa. Nou kwè, pa sèlman nan mete lajan nan pòch, lòt jou m te fè erè. Nou kwè nan kreyasyon de richès. Pou tout moun leve, pou n ap leve ansanm, se yon chèn ke nou ye. Chak mayon nan chèn sa a dwe satisfè. Agwonòm Dieumerthe pral ba nou diri a, gen moun ki pral vin pran diri, koupe diri a la, se yon gwoup moun ki fon kòb, gon lòt gwoup k ap vini, k ap pran diri a. Bon, la nou pa bezwen cheval, men gen kote nan plèn nan nou gen de pwodiktè, se a cheval pou yo al pran diri a, mete l deyò. Pou yon moto 3 wou pran l. La yon moto 3 wou ap pran l. Nou mennen l nan moulen. Moulen kote n prale a, se lòt moun k ap travay nou ki nan chèn pou ede nan transfòmasyon an. Moulen ap transfòme l. Lè moulen an fin transfòme l, e fin dekòtike li, epi nou menm, li vini pwòp wi, bèl, men nou menm pou nou asire nou ke pa gen ti bout diri ki vini, pa gen ti tèt diri ki vini, nou gon lòt gwoup medam ankò ki chita avèk laye yo k ap travay. Sa vle di tout moun sa yo se nan sousi pou kreye travay. Pou sa nou t ap di tout dyaspora lè kanal la t ap konstwi, lè madam sa te Etazini, li poko te konnen sa k te Maribawou a. Men lefè ke li kwè nan pwodiksyon nasyonal, li di depi l ap fèt pou peyi a, l ap bon pou tout Ayisyen. Lè sa l poko te gen plan louvri zile ni vin achte diri. Se sa k fè dèfwa lè yon inisyativ pran, ou pa konnen kòman li ap vin benefik pou ou, menm si se pa pou ou, pou yon lòt, pou, wi, ki kote l ap mennen pou nou antre ladan. Ebyen, jodi a, men rezilta batay ke nou tout te mennen ansanm nan, men yon ti pati, sa se yon ti pati. Paske plèn nan chaje, chaje, chaje ak diri. Pou tout moun ki toujou ap plenyen, o wi, nou te fin goumen, nou fè kanal, epi tout diri a nou pran l, n ap pote l aletranje. Premyèman, lè n pote l aletranje, se bay Ayisyen nou pote l. Se tout dyaspora ki an grann pati te konstwi kanal la, se yo menm fò n ba yo goute fwi travay yo te travay lan tou. Epi diri sa yo disponib sou mache an. Men sa ki genyen, lefè ke pwodiktè yo, plantè yo, agrikiltè yo, sa avèk zong y ap fè l, sa avèk près, sa avèk tout sa, Leta ba yo do, yo pa gen, yo pa jwenn sipò Leta, pwodiksyon an vin koute yo, m pa menm di twòp kòb, li koute yon kantite kòb kote konkirans avèk pwodui k ap vin soti aletranje, diri k ap soti aletranje, ki pa peye taks ditou oubyen ki peye yon ti taks neglijab lan, pwodiktè nou yo pa ka fè konkirans avèk yo, konkirans lan pa gen ekilib, moun sa yo ki depanse tout sa yo depanse yo pa ka vann li menm. Lè fini yo pa menm kalite tou, fò nou di tou sa santi bon koute chè. Se pa menm kalite diri, lè w ap manje diri sa avèk yon lòt diri ke nou enpòte. Nou menm tout sa nou ta renmen, tout sa nou ta vle, se pa pran diri, fè diri transpòte. Se pou diri an disponib sou mache lokal la e pou moun yo genyen pouvwa dacha tou, aksè a lajan pou yo ka, tout fwaye, tout menaj yo ka achte diri sa pou mete nan asyèt yo. Paske sa w manje, m toujou ap di sa, gen yon agwonòm ki di se pa sa, men m kwè l, sa w manje an kèlke sòt se yon medikaman. Sa w manje se li k ap di ki vi w ap mennen, ki eta sante w ap ye. Alò se sa nou vle pou tout Ayisyen. Ok, lè n gade yon plenn diri konsa, ou ka di n ki kantite l ye? Pa de diri ki la non. Ou pa gen kantite a? La, tè sa sou 3 ekta, men pou le moman gen yon kawo edmi ki plante la. Sou sa, sou. Ok, pandan toune a, kantite moun mwen k ap travay, k ap kontribye, nou te pale de anviwon 700 moun, mwen wè l depase sa. Non, 700 moun se te pou Gran Basen, se pa pou Plèn Maribawou. Se pa tout kote yo. Se pa tout kote yo. Non, gen anpil, anpil, anpil pwodiktè. Men tout dabò, sa trè enpòtan pou moun yo mete aksan sou li ankò, se zile a. Ki kote ide a soti? Ki kote nou vle mennen agrikilti? Paske mwen se agrikilti zile boutik la m ap pwone. Pale avèk nou sou ide sa. Kote l soti epi ki kote nou vle mete agrikilti nou. E bon, zile a soti nan Zile Benn, e non an se yon non kote ke nou t ap chèche yon non aprè tout pwoblèm ke m te gen avèk former manager mwen. M t ap chèche yon jan pou m ka kontinye fè mizik, pou m pa oblije kanpe nan wout la. E lè nou vin vini avèk non Zile a, m pa t konn m pa t konnen siyifikasyon non an. M te just panse se yon non. Men anpil moun ki granmoun, moun ki espirityèlman byen chita, solid, yo toujou ap di Mani, kote w jwenn ak gwosè non sa? Se yon gwo non w ap pote. E m pa te janm konprann ke li ta pral vin tounen an Zile Boutik. Ou te jis konprann nou t ap di il an kreyòl. Wi. Mwen nan tèt pa m se l'île d'Haïti, m ap jis di zile, pa menm sèlman l'île d'Haïti. Paske m sonje Magdi te rele m lè m fin ouvè zile, epi l di Mani, e ki kote w pral avèk zile menm? M di l, m di l zile se pa sèlman Ayiti, Gwadloup se yon il, Matinik, tout il yo anglobe, se te sa ki te nan tèt mwen, pou m te, sa ke m te di son peyi a. Men, e lè nou kòmanse vrèman rantre nan travay, nan travay Zile Benn, nou fini albòm nan, mwen dòmi m reve, e kote Zile Boutik ye la kounya. Mwen dòmi m reve, mwen wè 3 medam ki parèt kote m, yo di m ke se la wi nou pral fè Zile Boutik la. Epi m di l, kijan sa? Epi l di m wi, pou travay ou menm avèk Wideline t ap fè a, se men kote n te bezwen rive a, se la a. Epi, m potko menm jwenn espas la pou m te lwe l pou m fè Zile Boutik la. Epi nan demen maten, m rele Wideline, m di Wideline, m fè yon rèv yè swa. M di Wideline, men ki rèv mwen fè. Wideline di m, o vrèman, oke. Paske mwen m a Wideline chak maten nou leve, nou pale de rèv, nou pale de tout bagay kòmsi nou potko janm wè, wi. Espirityalite, wi. Se yon moun ki toujou ap voye bagay ban m tande. Paske nou konnen m se yon jemo, anpil fwa lè m ap on balance, li toujou ap voye bagay ban m tande pou rekadre lavi mwen. Epi m di, bon, you know what, sa se youn nan yon lòt rèv ke mwen fè. Epi vrèman vre, mwen leve, mwen di Dieudla, a, m gen enpresyon m gon lòt misyon. Epi l di m, ki misyon l ye? M di l, mwen reve nan dòmi yo di m ke Zile Boutik, se la m sipoze fè l travay mwen a Wideline t ap fè a, men kote n te vle rive avè l. Epi se lè sa, li di m, e s on moun, li pa, ki kè de kredi l anpil. S on moun ki pa, li pa, m pa annik vin parèt yon bagay moun fou konsa pou m annik di l pou l dakò l. Epi l di m, men chèche kote a, m ap peye l, m ap peye pou 2 zan pou ou chèche kote a. Epi m di, poukisa li di m sa vit konsa, li di ke s on misyon, s on bagay pou m fè l. E menm kote a m pran lari an, chak kote m jwenn, li di m non la pa bon, la manke bèl, kote pou vann a, li di m bezwen yon gwo plaza. Li di lè moun nan parèt nan plaza a, e sa k fè lè w al nan plaza Zile Boutik, gen gwo, gwo makèt ki rele Aldi, li menm jan avèk makèt la, li kanpe, li pa pi gwosè Aldi, men lefè ke l ka nan menm plaza avèk Aldi, sa vle di anpil. Epi mwen di tèt mwen, se vre, lè n ap vann Ayiti, nou toujou ap vann Ayiti an kokorat, nou vann Ayiti minim. M di fwa sa, nou vann Ayiti mizerab. M di mwen vle ke Zile Boutik, lè yon moun rantre nan Zile Boutik, fò w pa anvi sòti. Epi m rele Bòs Pòl. Epi m di, non, yon zanmi m ki rele Myriel ki gen yon studio. Epi l di m, Bòs Pòl ka ede w nan bagay sa, paske avan m te di m pral mete Zile Boutik anndan studio Myriel la. Wi, epi, wi, lè m rele Bòs Pòl, epi Bòs Pòl di m ke, Annie, mwen la pou ou. Depi se bagay Ayiti, ou se yon atis ke m renmen anpil, e m p ap chaje w anpil, ann ale. Epi vrèman vre, lè m jwenn premye espas la, m voye foto ba li, m voye videyo ba li, Bòs Pòl di plas la sa menm, ou pa bezwen al chèche ankò. Epi vrèman lè l vini, depi nan kòmansman travay la, m te kòmanse apresye Bòs Pòl. Thank you, mèsi anpil paske ou vini, ou tande rèv mwen, ou pran rèv la, ou fè l tounen yon reyalite. M te mande Bòs Pòl, m di Bòs Pòl, m bezwen yon ti kay anpay anndan. Lè yon moun antre, fò yo wè se ann Ayiti yo rantre, men yon Ayiti ki pwòp. Yon Ayiti ki pa, lè w parèt pa se yon peyi mizè, se pa sa m te vle. Epi kounye an, blan yo nan zòn nan, lè y ap sot nan Aldi Market, y ap rantre, yo di, ou, anndan an gon enèji. Tout, depi yon moun rantre anndan, li potko menm fini. Yo toujou ap di, ou, bagay sa, sa w pral vann la, poukisa li gen tout enèji sa yo ladan l? Epi m di, a men, bon, travay la pral kòmanse wi, paske se sa m te bezwen. Lè nou rive kounye an, 2 jou avan ke nou ouvè Zile Boutik, mwen genyen yon konpayi ki vini, ki se yon konpayi de sekirite, ki vini pou mete sekirite nan tout Zile Boutik pou mwen. Lè mesye a antre, se yon blan, lè l rantre, l gade m, li di m, where you from? M di l Haiti, li di, oh my God! Li di m, si pèp ayisyen pa fyè de sa Li di depi m konnen m konn Ayiti, yo toujou ban m Ayiti sal. Ayiti pa gen anyen de bon ladan l. Li di pèp ayisyen dwe fyè de sa w fè la. Li di li piti se vre, men enèji anndan l lan, chak moun ki rantre se menm bagay la yo di. Epi bon, vrèman, lè jou an rive, nou mete dat, nou regle tout bagay legal. Shout out to my cousin, paske se li menm ki jere tout bagay legal pou nou. Nou jere tout bagay legal epi nou ouvè Zile Boutik. Lè moun yo rantre nan Zile Boutik, moun yo tèlman kontan, tèlman kontan, sa vin fè m konprann ke se nou menm ki pou kòmanse fè travay la. Pa sèlman moun sa yo, agrikiltè yo, plantè yo, y ap fè travay sa a, se travay ki pi enpòtan. Men nou menm, kijan n ap vann travay la nan peyi etranje a kounye a? Kounye a, èske lè nou fin pran diri a la, nou pral kontinye vann li an mizerab? Non, byen okontrè, mwen menm, m gon rèv la, se wè m mete 4 layo diri anndan, paske gon espas anndan. E lè w antre nan Zile Boutik, gon espas ki se Grandans, gon espas ki se Lenò, le Nòdès, paske nou gen kat jewografik yo nan chak zòn ou antre, li ekri kote nan ki zòn ou ye. M panse gen yon nan yon zòn pa dèyè a kote ke nou mete Grandans, se la m pral enstale tout diri yo nan yon gwo plato, layo. Lè w antre pou vin achte gode diri w, m pa vle vann pa liv non. M vle lè w rantre anndan Zile Boutik ou santi se lakay ou ye. Yon jan w te ka di, vann ou yon ti mamit diri, n ap vann ou yon ti mamit diri. Vann ou yon gwo mamit diri, se sa ki rèv la. Alò, jodi a la, n ap pale de Zile Boutik. Oh! Peyizan, peyizan yo yo menm se si yo te ka, se nan tèt yo ta pote. Paske ou konn sa peyizan yo di m, si plantè nan plèn Maribawou, yo di m genyen diri pou bay, li di la a, antre nò ak nòdès gen diri pou nò ak nòdès manje pou yo pa enpòte diri. Èske nou konn anpil fwa diri yo fèt yo rete nan plèn nan? Èske nou konn anpil fwa diri yo fèt yo pa menm ka soti avèk yo nan plèn nan? Paske moun nan goumen l goumen lè pou l soti l lan, fò l jwenn yon machin ki pou koupe diri a pou li, gen difikilte pou jwenn machin. Diri yo konn sèch sou pye, yo pa, gen de lè yo pa gen mwayen pou lwe machin nan, gen de lè machin nan pa disponib paske pa gen sifizaman de materyèl agrikòl ki pou ede yo nan sa. Diri an rete nan plèn nan. Kounye a lè w fin avè l, fò l pran moto, fò l, kounye a lè nou vini, tankou nou parèt nan jaden diri sa, nou di jaden diri sa, nou achte l. Nou gen anpil tèt chaje nou retire sou moun sa yo. Epi anpil fwa tou, gen de moun yo oblije bay moun ki gen machin yo pran diri a epi y ap bay yon ti benefis tou piti. Wi, wi, yo gen de lè yo pa ba yo, yo pa peye yo nan kou yo ta. Sou menm sa w ap di a, gen yon bagay m vle ajoute paske m wè anpil moun ki pale sa avè m. Pa egzanp, moun ap di, moun nan Nòdès pa jwenn diri a. M vle di yo tou, konbyen nan yo ki pran machin, ki ale anba, kòman rele zòn sa a? Kò n t al nan moulen an. Non, gon moulen anba la. Non, men yo pa bezwen diri a nan mache a. Non, nan tout mache a, kounye m ap pale dirèkteman. Paske mwen menm chak vandredi, chak samdi, m desann la, m pran de twa sak diri. Wi, m pa konprann. Gen de lè moun ap pale sou rezo yo byen lwen. Men kounye a, pou transpòte l pou rive nan rès peyi a, nou konnen kisa sa vle di. Fòk gen sekirite. Èske jounen jodi a, Zile ap Men gen moun k ap vann diri, diri, eskize m wi, menm pou avan nou kontinye. Diri sa, se pa nou menm. E pa aprè kanal diri sa ap antre Okap. E pa aprè kanal diri sa ap antre, ap prale menm Latibonit. Moun yo te konn plante a, se moun ki soti Sen Rafayèl, Dondon, Piyon, ki toujou, Okap ki toujou vin pran yo nan men, paske diri sa toujou sou mache a. Sof ke li pa an kantite, moun yo pa gen ankadreman, yo pa gen sibvansyon, yo pa gen kredi pou yo bese kou diri an pou pèmèt ke, paske m konnen Ayisyen renmen manje sa k sot lakay yo. Lè w wè moun ap pran diri pèpè ki gen asenik k ap tiye nou. Nou vann diri a vann nan mwens ke 24 èdtan wi. Wi. Ani rele m lè Ani wè diri a fini, Ani rele m Widline. Paske mwen lè m ap pran diri a, m di, mwen di Widline ke ah, nou p ap gen, nou p ap ka vann, nou p ap gen anpil diri pou nou vann vre. M di Elifèt ou pa bezwen enkyete w. M panse si nou gen yon ti kantite diri, jis pou nou gen diri a. Tout moun ki rantre, gen moun ki soti Boston, gen moun ki soti Maryland, yo pran avyon, moun soti Kanada, moun soti an Frans. Moun soti an Frans, peye yon tikè. Li montre m biyè Lafrans, li soti Lafrans. Se di ke son mouvman, bagay sa, li tèlman pi gran ke mwen, li pi gran ke nou tout. Se pa yon ti bagay, sa k fè, se youn nan bagay ki fè m di ke, gen anpil moun k ap di konsa ke, o kounye an, mwen retire kò m nan polemik mizik, paske m ap pèdi fanatik, se pa vre. M retire kò m nan polemik zen sou entènèt la paske m vin reyalize ke travay pa m nan li tèlman pi gran ke just mizik. Li tèlman pi gran ke just kanpe ap voye pwen sou yon lòt. M pa wè benefis peyi a nan travay konsa. M di tèt mwen men malgre tout moun te konn ap ban m konsèy, ap di, Mani, ou p ap ka kontinye. M toujou ap di, a, mwen menm m ap kontinye, m ap kontinye. Men lè m rive nan dimansyon travay Zile Boutik la, jou sa, lè m gade konbyen moun mwens aje ki kite lakay yo, gen de moun ki andikape. Gen ki sot Okap sou. Wi, gen youn ki soti Okap, li andikape, l achte yon tikè, li vin avèk yon chèz woulant, li chita devan gon dam. Li genyen, li vin avèk yon chèz depi a 8 è 30, m ap ouvè a 10 è, depi a 8 è 30, li chita devan Zile Boutik la ap tann mwen. Sa vin di ke se pa grenn diri a sèlman mwen, bon, gen yon dam, li fè sik, li di m pa gen dwa manje, li di m ap achte yon sak diri kanmenm. Li di m ap mete l la, se pou m wè l. Se di ke m panse ke koze pwodiksyon, wi. Wi, mèt ale. Koze pwodiksyon lokal peyi a, koze kore gran plantè. Tankou, jodi a lè nou soti nan plantasyon manyòk la, ti granmoun nan tèlman kontan, e kòmsi ou santi moun nan santi li wè van lespwa. Mwen menm avèk Wideline, sa n ap fè la, pa menm on ka nan travay ke peyi Dayiti gen pou fèt. Men lè w wè moun ap di, wou, nou wè w jodi a nou gen espwa. Gen de jèn antreprenè tankou Agrotech, se yon moun ki la depi plis ke 20 an. Li di Mani m te konn ap fè chokola yo la, yo gate, m pa janm gen ankenn kote pou m voye yo. Li di kounye a, paske m gen Zile, m ap ponpe chokola paske m konnen n ap vann chokola. Y ap travay tout lannwit. Tout lannwit. Prèske yon semèn, yon semèn aprè ouvèti Zile, kòman nou wè, bon, apresyasyon an li grand. Mentnan, kòman nou wè avni an aprè, nou ka di 8 jou? Kòman nou wè avansman an? Bon, se, li avni an klè devan nou. Wi. Ke, mwen menm se m t ap di Ani, zile a pa nou. Petèt Ani te vin avèk zile a pou l te fè yon benn, pou l te, men sa zile a ye, zile pa sèlman yon benn, zile pa menm sèlman yon boutik, yon biznis. Zile se sa li ye. Se tout valè sa, se fò n ale pi lwen. Gade odela de boutik Zile a, gade odela de yon bèl atis ki konn chante, k ap chante. Kisa sa vle di pou pèp ayisyen? Ebyen mwen menm, m te gentan konprann li atè a, men lè m ap gade sa k ap pase nan Zile boutik. Ah, si w te la w t ap sezi. Wideline, moun yo fin antre anndan. Sa k ap pase nan Zile di mezanmi anndan an twò plen. Wilfrid di, achte, sòti pou lòt moun antre. Gen moun ki kanpe deyò k ap tann. Yo fin achte, achte yo, yo kenbe yo kanpe la. Yo di yo p ap sòti anndan. Bon, ti madanm m di w ki te sou chèz woulant lan, li mete ti chèz la devan an. Li 4 è 30 nan laprèmidi, paske Zile te fèmen a 9 è di swa jou sa. Jiskaske nou fèmen, Wideline. Men kisa sa vle di pou moun yo? Se lespwa, se lòt Ayiti an. Se Ayiti ke tout Ayisyen ap reve a, yo wè genlè, men pa genlè non, sa se yonn nan, yonn nan sektè kawotchou ki ka retire nou kote nou ye a. Ki kote nou ye a, ki ka leve nou kote nou ye a. Sa, aksyon sa yo vle di pou Ayisyen, lè m ap gade kòmantè menm sou rezo sosyo yo, e paske il y a pas que des commentaires négatifs, men gen majorite kòmantè yo, m santi yo konprann. E menm ou menm ki t ap fè l lan, gen kòmantè moun fè ki pote plis limyè pou ou. Se lè sa w di, oh, nan sa m te ye la. Majorite Ayisyen k ap viv nan dyaspora a. Vann pwodiksyon nasyonal pi ba pri. Paske ke nou genyen gwo bokit myèl la ki gen 5 galon ladan l. Ozetazini yo vann li 800 dola, 700 dola. Mwen menm, nou menm nou vann li a 450 dola. Nou wè ki gwosè, ki gwosè eka ki genyen nan pri. M gen yon zanmi m ki gen yon gwo magazen Florida, m ap salye zanmi m sa, se li menm ki genyen yon konpayi, li fè kremas, li fè siwo myèl. Mezanmi m bliye non zanmi m, Clifford. Avan yè Clifford rele m, Clifford di Annie voye 3 gwo bokit siwo myèl mwen. E m konnen li menm, li konn ap achte siwo myèl 700, 600 dola yo. Ou konn sa nou kwè ladan tou? Nou kwè ke wi nou dwe fè kòb. Sa n ap fè a, paske mwen m toujou ap pale depi lè m t ap pale nan kanal. Fòk nou kreye richès atravè lagrikilti paske sa tout kote moun yo rich, vwazen yo la, y ap rele yo donn, yo gen gran bagay, gran plantasyon, nou vle l men nou pa vle kreye richès lan pou kont pa nou. Nou vle, nou vle, nou vle, jan m te di an, pou chak moun nan chèn nan jwenn li, men konsomatè a tou, nou pa ka rive pou nou ap kraze konsomatè a. Fò chak moun jwenn pati pa yo a epi pou nou avanse ansanm. Paske souvan Madanm Wideline, mwen menm avèk Annie, yo konn kritike ke pou nou pote yon bagay aletranje se avèk anpil difikilte. Èske nou pa gen pwoblèm avèk ladwàn mentnan? Sa, kòman nou jere sa? Paske pa bliye ke nou ap transpòte anpil, anpil machandiz. Kòman dwàn Ozetazini konprann inisyativ sa? Li trè koute, e paske lè w rive lòt bò a, ou oblije fè genyen lisans avèk FDA. yon moun ki nan pwodiksyon nasyonal Ozetazini ap konnen sa m ap di a. E, men erezman, jan m toujou di l, Granmèt la, lè l ba w travay pou fè, lè l ba w misyon pou fè, li pa ba w misyon san pèsonn. Li voye moun bò kote w menm. Moun sa yo, se de moun ke l mete pou ede w fè wout la. E premye kagezon ke nou te rantre avè li an, nou te jwenn li sou 3 jou, trè, trè vit. E m panse ke nou byen chita. Wi, nou peye youn nan bagay ki enpòtan pou nou. Nou rete, nou fè tout bagay nou legal. Nou make sure ke tout bagay nou legal. Pwodui ki pa egzonere, ki pa sipoze antre, nou pa ka rantre avè yo, nou dakò. Pa fanatik yo non, paske fanatik yo deja fanatik mwen deja, m gen yo deja. E youn nan bagay ki enpòtan nan lavi m, se ke se pa fanatik, se de fanmi, se moun ki soti depi an 2008 avè m nan Digicel Stars. Mwen, j'avais 14 ans, m grandi nan men yo. Se di ke yo wè m k ap vini. Se pa de moun ki pral ankenn kote. Ou mèt tande m, mèt, bon, menm nan moman ki pi difisil yo, yo la. Se di ke m pa pè pou yo. Men pito avèk tout lòt moun ki poko petèt. Ou gon lòt gwoup fanmi ou vin kreye ankò, se pa moun 2015 yo ye, yo pa nan HMI, yo pa nan mizik. Wi, menm nan Se angajman w, angajman w, angajman w pran. Bon, yo pa t vrèman konnen peryòd sa, lè tranbleman de tè Okay, ou te desann Okay, al pote sipò, men se sitou angajman w te pran pou mouvman kanal la, pou kanal la te bay dlo. Pou sa k ap fèt jounen jodi an fèt. Ou gen gwoup moun sa yo kounye a wi, se vrè, paske jan m konn di la, gen de moun ke mwen yo te wè nan Zile Boutik ki pa janm al nan bal, e yo di m sa. Yo di m, Annie, mwen m pa janm al nan bal, men yo vini, yo vin sipòte. Mwen vle remèsye moun sa yo, m vle di yo, m vle di ke mwen wete chapo m devan yo, paske si se pa t yo menm, tout rèv sa yo pa t ap vin yon reyalite jodi a. Men tou m gen yon mesaj espesyal a tout moun ke m te blese petèt nan fè vye blag oubyen ki te santi ke mwen t ap pèdi misyon m, mwen ekskize m, e mwen swete ke yo konprann, yo relonje m lamen pou nou refè wout la. Paske zile a bezwen nou, se pa yon kesyon de atis, fanatik, non. M ap toujou yon bèl chantez, men m se yon bèl ayisyèn tou, ann pa bliye sa. Ayisyèn nan nanm. Wi.